Sa di papa, m ap viv nan peyi an pou kont mwen, pou mwen vin yon ti jan dekourajman fè anvayi m. Ki konsèy ou kapab pou mwen silvouplè? Non frè Fritz ou pa ka dekouraje paske ou pa gen manman, paske ou pa gen papa. Paske la parole de Dieu dit nan Psaume 27 verset 10, Notre Dieu est le Dieu des orphelins. Menm si yon moun pa gen manman, menm si l pa gen papa, Bondye nan syèl la reprezante manman l, reprezante papa l, e l pap janm manke anyen. Ok, mwen toujou tande yap pale de vèsè sa, men mwen pat janm konnen referans li. Mèsi pou konsèy la, paske mwen vrèman lè m rete a chak fwa ke e m frape sou manman m ni sou papa m paske mwen se yon òfelen, sa vrèman fè m mal paske m ap viv nan peyi an pou kont mwen, mwen yon ti jan dekouraje e sa vrèman fè m mal, lè m rete mwen tris, mwen vle abandone, mwen vle bay vag. E se sa k fè mwen chwazi abòne w jodi an, mwen di mwen mande w kèlke konsèy, kisa m dwe fè e nan ka sa. Men m santi m vle abandone paske m pa gen pèsòn, m pa gen manman, m pa gen papa. Sa pou w fè, se kontinye fè Bondye konfyans, kontinye medite Labib, e sitou pa neglije Som 27 vèsè 10 la, paske se trè enpòtan. Mèsi anpil sèvitè. Mèsi. M ap kenbe pasaj sa, ou di m Som 127 vèsè 10. Som 27. Oh, Som 27. Vèsè 10. Vèsè 10. Mèsi anpil sèvitè. E mwen pral medite vèsè sa, paske mwen santi ke li va ede m nan moman difisil. Trè enpòtan. Dakò, mèsi anpil sèvitè. E mwen vle mande w kèk lòt konsèy tou, e paske gen anpil bagay mwen ta renmen konnen de Bib lan, mwen ta renmen ke ou ouvè zye m sou kèlke vèsè nan Bib lan, paske mwen li Labib se vre, men gen anpil bagay mwen pa konnen nan Bib lan, gen anpil bagay mwen pa fin konprann, lè mwen li yo, mwen pa konprann yo byen, mwen plis bezwen kèlke limyè nan men w. Paske se Bib lan ki ban m fòs. Se vre mwen gen yon papa adoptif, men se lè m li pawòl yo, se vre, men m santi ke mwen li vle, men mwen manke gen konfyans nan pawòl yo. Se trè enpòtan, e sa rive souvan. Paske te gen yon lè, yon nonm ki te soti nan peyi Letyopi t ap li Labib nan liv Ezayi a. Li t ap li pasaj ki di li te tankou yon ti mouton yo t ap trennen labatwa. Yo te refize li jistis anpil. Li pa t janm rele lè y ap koupe lenn sou do l. Pandan nonm nan t ap li, nonm nan pa t konprann sa l t ap li a. E vrala le Sentespri de Dye kanalize yon nonm yo rele Filip pou Filip al eksplike l sa l t ap li a. Ou pa fè move chwa si w chwazi konprann la parole de Dieu. Ou pa fè move chwa si w chwazi lè w pa konprann yon bagay pou w mande yon lòt frè parèy ou. Ou pa fè move chwa paske nou gen le Sentespri nan mitan nou, li kapab kanalize nou. Wi, se nòmal, ou ka pa konprann menm jan Etyopyen an pa t konprann nan. Men yon jou, li te fini pa konprann sa l te li a pa kanal sèvitè w Filip. Dakò sèvitè, mèsi anpil paske mèsi anpil pou konpreyansyon paske se pa tout moun non k ka pèdi tan epi pou l ap esplike yon lòt moun ki pa konprann la parole de Dieu. E ou gen dwa di ou k ap okipe, ou p ap ka tande m, n a pale yon lòt lè, men ou chwazi pou tande m malgre ou gen dwa gen aktivite ou t ap fè. Mèsi anpil sèvitè paske ou chwazi ke e ban mwen konsèy lan ou chwazi tande m mèsi anpil. Mèsi. San pwoblèm, la Bible la parole de Dieu di tout sa ou ta renmen moun fè pou ou, ou dwe prè pou fè pou yo. Mèsi a ou menm tou dèske ou te chwazi mande m sa. Wè jan pwofesè la te ye nan lekòl avan wi. Oh, m sezi wi, wè jan ti medam yo t ap gade l. Wi, m te wè sa tou wi. Hey, pwofesè sa se yon pwofesè bagay la l ye ou pa konprann? Wi, mwen. Yon jèn jan l ye. Wi. Se w avè l wi. Wi, mwen menm wi. Ou kwè ti dòm pase sa tou? Enben, ann ale. Se jwè m jwe sèvitè, mèsi anpil pou konsèy la. Bonjou. Bonjou medam, kòman nou ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Eskize nou, ou pa janm di m ki kote w soti an Ayiti a, kiyès ki manman w e papa w, kòman yo rele? E a chak fwa ke yon moun poze m kesyon sa, li vrèman, mwen mal pou reponn. Paske mwen se yon òfelen. Premyèman, mwen soti Pòtoprens nan yon katye ki se Fon Tamara. E manman m mouri, papa m mouri. Manman m mouri, papa m mouri. Mwen se yon òfelen, m ap viv pou kont mwen anndan. Ayisyen. Men, mwen gen yon papa adoptif. E se sa k fè ke mwen pa fin dekouraje nèt. Bon, kiyès ki papa sa? Papa adoptif mwen se Krisla. Kris? Ala Krisla. Krisla se pa yon bandi li ye? Oh, si nou te konnen li konsa papa w te rele, nou pa t menm blije fè zanmi avè w konsa. Ekoute, medam, fòk nou analize avan ke nou jije. Nou pa ka prese jije frè a konsa. Nou pa ka di li pa nesesè pou n ta zanmi l paske papa l rele Krisla. Alò ke gen plizyè Krisla. Kris la ke li di a, se Kris ke nou jwenn nan Bib la. Se Letènèl dèzame ki di nan pawòl li, nan Som 65 vèsè 8, li di ke Il est le défenseur des veuves, le père des orphelins. E ankò, nan Som 27 vèsè 10, li di menm si manman yon moun, papa l ta abandone l, menm si yo vivan yo abandone l, l ap ranmase l. Alevra si yo ta mouri. Fòk ke nou analize avan ke nou jije. Oh, sa vrèman fè nou tris, Lika. Nou mande w eskize padon pou sa. Dakò, pa gen pwoblèm. Men, kiyès Kris la ou te vle pale? Mwen, daprè ou menm. M panse Kris m te vle pale, m panse Kris ki konn fè moun mechanste, ki se petèt sa. Non. Men se Oh non. Non, se pa li menm. Ebyen, eskiz, nou mande w padon, sa pa pral fè ankò. Ok, zanmi m. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen kontan sa paske ou mande m eskiz, men mwen te gentan padone w. Paske mwen wè ou pa t konprann de ki Kris mwen vle pale. Dakò, se vrè Kris lan, le créateur du monde. Dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, ebyen mwen te kontan wè nou wi. Mèsi, mèsi paske nou te chwazi e mande m kiyès ki paran m, ki kote m sòti, sa fè m plezi. Ebyen yon lòt fwa, e pase bòn jounen. Dakò. Orevwa. Ey, m sezi wi. Mwen tou wi. Oh, lè ti ga di m Kris la, m panse kèk moun bandi wè m kijan m te jan pale avè l. Wi, ni mwen tou wi, mwen m panse ban e Kris di bandi a k t ap fè mal pou moun an wi mwen. Nou pa dwe panse sa konsa lè moun ap pale avè n fòk nou pran tèt nou tou wi. Mezanmi sa vrèman sezi. Pou pasyans ou paske ou te chwazi tande m e mèsi pou konsèy yo tou. Mwen pa konn si sa ap deranje w si m kapab toujou lè m bezwen konsèy m ka toujou adrese w m mande w. San pwoblèm frè Tiga, mwen la a la dispozisyon w, nou pa gen danje, nenpòt lè ou jwenn tan, nenpòt lè w ankonbre avèk yon kesyon, ou kapab vini epi m ap eklèsi w dans la parole de Dieu. Epi pa gen pwoblèm sèvitè, mèsi anpil frè m. E mwen p ap tèlman kenbe w e mwen menm tou mwen prale. Ou gen dwa gen kèlke aktivite ou pral fè. Ebyen mèsi anpil Bondye beni w. Mèsi a ou menm. Bondye beni w e mil mèsi m santi m beni atravè konsèy yo, m santi m gen fòs pou sa Mèsi anpil. Bondye beni w sèvitè. Ebyen mwen prale. Mèsi. Lè yon moun pa gen manman, moun nan pa gen papa. Bagay la dwòl vre wi. Men m mande Bondye ki nan syèl la pou l akonpanye frè Tiga pandan tout rès tan l sou latè. Paske menm moun ki gen manman, ki gen papa, nou wè kòman lavi a ye pou yo. Lavi a pa fasil, bagay yo difisil, lavi a koyas.